Montre bèl grenadya sa. Oh, sòl. Oh. Sa vrèman nòmal. Vwa. Monchè, kou m kouri vin kanpe la. Montre l toutou la. Ou te konn si m t ap pase la? Wi, pase m wè w sot la, epi m di m gentan kouri pran devan vin tann ou la, paske pou evite sa k te rive avanyè a. Non, m pa pè sa. Paske w konnen lè w ansanm avèk yon fi tou, fò w gen respè pou li, wè sa m di w. Fò w pale madanm ou tou. Monchè, bon. Aprè sa, sa k regle menm? M la, m fatige. Kote w prale la? M prale m pral devan anba wi. Vrèman? Talè a m te wè avèk bèl zanmi w. Pase. Li la. Li la? Al lakay li. Ok. Apre sa, kòman bagay yo ye? Tout bagay anfòm wi. Mari m sa nan manke m. Mari w ki manke w? Ah, ou p ap gen pwoblèm sa kounya. Sa t fè sa? Sa t fè sa? W ap ranplase l? Bon, m pa di m ap ranplase l, men. Ou p ap gen pwoblèm sa. M pa se ranplase ou t ap ranplase l. Ou ta renmen m ranplase l? Wi. Depi w vle, m vle tou. Ou serye? Wi. Ou konnen. Nou rete twò pre, baz. Anyen twò pre, dayè granmoun nou ye, granmoun ki la. Mwen pa bliye madanm mwen. Depi w di m w ap pale de madanm ou, w ban m pwoblèm. M prale wi. Konnen, nou pa ka mete de. M pa konnen w gen madanm? Bon, ou pa konnen m gen mari? Wi. Enben poukisa yon prezantasyon w ap fè m avèk madanm ou? Ok, sorry. Sorry. Oh, w ap di m madanm se. Oh! Sa w fè la mwen anmède w la? M ka ale kounya? Si w vle manman m nan. Vwazin. Sa w panse m te ka fè kèk soti tou? Sa yo pral demande w? Demande m nan? Wi. Sa nenpòt lè m deside a. Se pa pwoblèm? Non, m pa gen pwoblèm. Paske m pa gen pwoblèm pou m ta rann ou kèk sèvis, men m pa kwè l ap ka nan kay la paske. Kote m rete, e la m gen wi. M panse ke w ap pale a madanm ou. Non, men fò n pran prekosyon tou. Prekosyon pou kisa? Bon, e pa ke sa yon pwoblèm men w konnen. Si se lakay ou, bon. Bon, prefere gen kèk bagay m sa. Pa gen kesyon sa day, ok. Èske madanm ou konn vin jwenn ou sou vant mwen? Non, li konn jwenn m chita sou ou, non. Men vwazin, nenpòt bagay ka rive. Kòman nenpòt ki bagay li pral ye la? Si yo kenbe nou. Kenbe nou nan kisa, nan vòlè? Kòman ou pral kenbe m nan? Se pa vòl li ye? Non, m pa vòlè bagay moun non. Dayè m pa rele, ni madanm ou. Pase anvan bagay la vin agrave, prefere depi kounya m mete yon fen nan sa. Pase pral depan de ou, men mwen menm jiskaprezan, m rilaks, m trè cool. Pito sa, paske si ou dakò se lakay ou. W ap pale m de vòlè. M vòlè bous ou? Oubyen m wè w ap pale a madanm ou m mete men sou ou? Oubyen lè m chita kote m chita m. Men vwa fò m met gafe sou ou? Genlè jan m panse w la ou pa konsa vre non. Kòman w panse m? Enben, jan m panse w la ou genlè pa konsa vre. Esplike m. Kòmsi ou pa gason nan sans m panse w gason an. Non men, pandan se tan. Ou pa sou men w ditou? M sou men m. Manti. Men, ekout. Ou pa sou men w. Si w te sou men w ou pa t ap janm ka kanpe la nan lari ap pale avè m. Lè konsa ou ta sipoze gentan bwote m deja. Bwote w? Mwen fè pou mwen. Mache mache twòp wi la. Wi, banm bo, m bizwen pou mwen. Mwen kay la vire tèt anba nan menm wi. Kòman sa menm? Pale non. Tout moun leve kont mwen. Nan ki sans? Sa m konnen, m pa fè anyen. Li mal la menm. Konn kote l soti a yon limena parèy li, li pran l, li vin mete l chita devan pòt mwen an. Epi y ap pale de mari m ankò wi. Kòman sa ba ou pran ou vin lakay w ap pale de mari w, mari w ki rapò mari w gen avè w? Devan pòt lakay la l vin chita wi. Epi tifi lakay la menm menm m ap pale avè l soti sa l di m. Hein, sa l di w konsa? Bon, menm kanpe m pa ka kanpe. Oh, men m panse w bon timoun te ye wi. Jodi sa, m sezi. Oh. M pa t janm konn si l te konsa. Kisa ou di l konsa ki li rive di Donk mwen di l si l pa fò l fè travay. Wi, fò l fè travay, nan kay fò l fè travay. Wi, fò l fè travay. Ebyen pitit, antoulèka m wè e sèl ou k kap avè m. M gen bagay pou w fè pou mwen. Lè m wè bagay yo ap melanje twòp, gen bagay pou w fè pou mwen. Wi, sa m fè pou w la, m prè pou m ede w wi. Wi, ou pa gen kèk zanmi w ki vakabon, bay moun ki varye? Sa m pa manke, ou konnen m plen zanmi. Ok. Se fò m elimine youn nan moun k ap anmède m yo. Oh, fè m pa ka byen dòmi. Oh, m santi m pa byen ditou wi. Fò m elimine youn. Paske yo fè m pa byen dòmi, m pa ka manje. Oh, menm mari m ap ban m pwoblèm wi. Ok, m gen plan pou ou. M ap ba w moun. Ok. M ap ba w moun. Kite kouzin m ap soufri konsa. Oh. Bagay sa si w wè m ap fini sou pye li menm k ap fè m fini wi. Oh. Ok. Men poukisa w chwazi elimine yo menm? Oh. Kite yon moun ap domine lespri w. Hum? Non, men ka gon solisyon, men ou pa ka chwazi elimine yo konsa. E mari w te gen avèk vwazin nan. Olye chache konprann avan w chwazi elimine yon moun. Wi. M pa dakò elimine a non. Wi, paske pou l elimine yon moun, mwen plis pale a moun nan paske Bondye voye n sou tè a vrèman. E Bondye pa t voye nou pou n elimine nou moun nan tan n ap viv kounye a. M plis panse se pale avè l epi tou fè l konprann ki de bagay, ki se bagay ou pe ajoute nan fwaye a olye w al chwazi elimine yon moun konsa. E pa elimine. Fò w bay moun nan yon leson pou l pa, pou l sispann anmède w. Leson a kòmanse pa yon dyalòg olye de elimine. Fasil olye w elimine yon moun. E si moun nan ap dakò tande w? L ap dakò. Sa depan de jan w adrese moun nan. Ebyen antoulèka. Bon, si w panse sa pa ka rezoud, priye. Met Bondye nan tout bagay epi tou w ap jwenn yon solisyon kanmenm. Olye w panse w al elimine yon moun. Paske Bondye pa t voye n sou tè a pou n elimine moun. Bondye mete n sou tè a se pou nou renmen lòt, ede lòt, epi tou avanse. Ok, m tande w. Kòm e ti kouzen m ou ye, ou pale avè m, m tande w. Ok? Tout sa w di m yo, m pral fè yo. Si yo pa mache, m ap degaje m yon lòt fason. Degaje w yon lòt fason, pa chwazi elimine moun. Bote w. Sa yo pral konnen. E la pou m di w ke jan m te panse w ye a, ou pa konsa. Men ekout, anvan w aji, fò w reflechi tou dabò. M trè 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 reflechi. Imajine w, si moun sa yo vin kenbe nou ansanm, ou konn sa k ka pase? Moral mwen w ap fè la? Men èske ou konn kiyès mari w men ti Véronique? Ban m di w, èske m mande w renmen? M di w m bezwen w kòm mari m? Ok, sa va. Anben, vwazin, n ap eseye aranje bagay yo, tande. Eseye aranje kisa? M pa nan gan, m pral aranje non, e pa yon ti bebe w ye. N ap eseye, n ap fè bagay yo an granmoun. Paske, manti, ou pa granmoun. N ap fè an granmoun, ok. Ou pa granmoun e mwen granmoun. De tout fason, ann kite vrè, ou vrèman bèl, wi. Mèsi. Kòman w fè move konsa? M pa move non, paske m te panse w gen plis matirite. Oh. M pa bezwen pou nonm mwen. Epi m pa t bezwen kòmsi pou m te tou vwa fou yon bag nan dwèt mwen. Ou pa kab di m konsa ke, oh, sesi sela, ou pa vle madanm ou ba ou. M ap vòlè? Ou pa t vle madanm ou ba ou konsa. Lè w anndan avèk madanm ou, ke madanm ou mete w anba wòb li, epi m pa gen tout pawòl anpil sa pou m di avè w. Kèt mesye. Vwa vwa a mandan raje wi. Vwa di sa l te panse a se pa sa mwen sa m te panse a se pa sa tou. Èske m ka fè lach nan ka sa? Èske m ka fè lach? Paske vwa li menm genlè se koul cho l kwit. Èske m ka rive nan nivo sa? Konprann? Oh, bagay sa mande refleksyon. Kite m ale. Kite m ale. Mesye, sa m te panse e pa sa. M panse vwazen yon gason k rele gason wi. Men mari m gentan gen yon semèn depi l pati, menm yon awonn m poko ka fè, epi m te gen espwa sou li. M ta renmen konn nèg ki bò l ye. Epi madanm ni toujou ap vin pran pòz li. M panse yon nèg serye wi. E pa pou nèg sa yo non moun fè tenten sa. Olye pou l ta met men ansanm avè m pou n pritap mari l la e zen l dèyè fè. Se pou gason sa yo. M ap swiv toujou, mwen kòm m pa kwè l ap vin pale avè m ankò. Lè lòm ap antre anpil nèg mwen nan lakou a, boum pou m wè sa l ap fè. Grimas la. Li poko janm sou men l toujou. Li pa vle m vle l. Bay pou l bote m oubyen menm m gen 2 douch lakay la, lè madanm ni pa la, pou l pase pa dèyè oubyen n al nan otèl. Li tankou yon gwo egare. Men gwo fal li. Bagay ki di wi, moun nan soti lakay li epi l vin chita devan lakay ou epi l ap ba w pwoblèm. Moun ki fè mal yo gen rezon. Kòm mwen menm, m pa la pou m fè moun mal, ou pale avè m m tande w, men si w wè tout sa w di m fè yo, m fè yo, sa pa mache, m ap aji yon lòt jan. L ap mache. Men, tout sa w fè, eseye mete Bondye nan tout bagay. Paske, èt nou renmen, m panse ke dyalòg la, se li ki premye priyorite nan tout bagay. E m panse sa ap reyisi kanmenm. E m kwè nan sa. M ap eseye aranje m nan tout fason pou m wè si sa ka mache. Aranje w. Kèk ti bagay ou pa gen lakay ou tou, e kèk ti bagay ou pa gen lakay ou tou, epi chwazi, an te ka gade de kijan l fonksyone, epi tou, sa ou ka vle ofri l an tèm de lanmou, ofri l. Pwoblèm mari m genyen li menm. Jis mwen konn pa gen tan epi mwen pral travay, m pa gen tan pou m fè manje pou li. Oh! E pwoblèm sa l genyen. Men m ap aranje sa. Ya. Ok? M wè kote feblès la ye, m ap jere sa. Se sa, se sa, se sa. Se pou aranje sa vrèman. Si m jere sa, sa pa mache, m ap aji. Bon. Afeksyon se yon lòt bagay li ye. Si pa gen afeksyon nan fwaye, yon lòt moun ap pase pran lanmou, sa vle di ke ou pa gen l non. Konsa tou, gen gason li jwenn afeksyon e defo l genyen.